Misye pral kraze peyi a. Yo, sa w konnen k ap ban m pwoblèm la? Ki jan m wè la ou gen bagay k ap ba w pwoblèm? Ki pwoblèm monchè? E, ou ka raple m nan ki mwa premye avril te tonbe ane pase? Ah, e sa k ap ba w pwoblèm nan? Wi men. M panse se yon bagay ou ki te genyen wi. Premye avril. E nan mwa jen l te tonbe ane pase yo. Ah, e vre, m sonje sa, nan mwa jen konsa. Kounye a e di la, ou ka pral di m wi, ou bliye nan ki lè vandredi sen te tonbe ane pase? Vandredi sen? Wi. Oh, vandredi sen, m sonje l te tonbe nan mwa septanm. Nan menm mwa septanm sa a tou m t al nan 18 me. Men non, gade yon sezisman. M pa gen pwoblèm. Ann kite kiyè n pran kantin nan. Ann pran asyèt pito. Ou ka sonje menm gwo kwe kochon m genyen lakay la. Ki gen wotè sa konsa? Sa l genyen? Gwo gwo koure a menm. Sa vle di, li gen yon ti wotè pou ou. Ou menm ou pi wo pase l. Kounye a menm, m vin wè grenn kochon ap plede desann menm, desann, desann. M wè kochon e malad li malad. Kounye a m di men, fò m al lopital a kochon. Kounye a, m sèlman al lopital avè l, m rive, m frape pòt lopital la. Pow, pow, pow. Gon doktè. A men, a men monchè. Gon doktè k soti l di, sa w di jènòm? M di kochon sa m vin chatre. Li di kochon vin chatre. M di l wi. Kounye a l pran kochon an, li di m ret deyò a. Li di w mèt chita la, m antre nan sal operasyon avè l. Men m di, ban m antre, misye pa vle antre. On bon lè men m tande yon bagay ki fè woy! Lè m frape pòt la ankò, m kouri m ouvè pòt la, lè m gade m wè doktè a atè, kochon an moute sou li, l ap chatre. Kochon an ki chatre doktè a? Wi men, kochon an chatre doktè a. Li ka fèt vre, li ka fèt vre. Li gentan gaspiye monchè. Li ka fèt vre, e menm jan, e ou pa sonje ti patnè ki te malad bò lakay la? Wi men, Ti Ben. Ya, misye menm. Yo! Malad sa tèlman vin aji sou misye twòp. Misye mouri? Non misye pa mouri monchè. Kounye a la, manman misye pran misye pou l al lopital ansanm avè l. Kounye a, lè yo rive lopital la, kounye a la, pou doktè a fè operasyon pou misye. Misye pral kraze peyi a. E misye pou l depatcha nèt. Kòmsi pou l met tèt misye apa, pou l met men misye apa, epi pye misye apa. Li depatcha misye nèt? Ya. Kounye a la. Met tèt misye apa, men misye apa. Wi, pye misye apa. Kounye a la, pou lè doktè a fin fè operasyon, kounye a la l moute misye tèt anba. Sa w konnen vin pase kounye a la? Tèt misye pran plas mouda l, epi bouda misye pran plas tèt li. Kounye a la, vin gen yon dènye bagay ki touye doktè a nèt. Kounye a la, grenn misye ret nan men doktè a, l pa wè kote pou l mete l. Moun pa ka konprann vre wi. Doktè.